Lasosyete, kòman nou ye? Moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Nou vin pote yon mesaj ki dirèk e klè. Mwen m panse se meyè moman pou yon atis fè kanaval. Pou tout djaz, ekri yon mereng kanavalès. Pote yon mesaj. Nou pa di w al nan pakou kanaval. Dayè, m pa konn si se sa k te nan tèt ou. Si se al pakouri Channmas la se sa k te nan tèt ou. Men, kote bòs ou? Bòs nou se pèp la. Pèp la. M pa konnen si w te gon bòs ou menm ou te vin ekri pou li. M pa ekri pou bòs, m ekri pou pèp la. Aprè Bondye nan syèl la, lè jimo gon sèl bòs, pèp ayisyen. Ou dwe pale pou kominote w. Mesye nou trayi pèp la. Nou mechan anpil. E kounya m wè mechanste a rive lwen mesye. Nou bèbè pou yon ti konsyans. Sa vle di lè w al jwe bal, ok w ap fè mizik pou w al jwe bal. Pou w al jwe bal. Kiyès ki deplase? Pèp la deplase vin danse w. Kounya la, lè l bezwen w lan moman l bezwen w lan ou ba l do. Oh mesye, ah mesye. Nou pa wè ane sa a se meyè bagay la, twòp bon grenn kale. Ou m t ap tann yon lòt mesaj se ou k te ka pote l pandan m pot twòp bon grenn kale a. Gon lòt mesaj se ou k te ka relate l. Aha mesye. Antouka, twòp bon kòk kalite vole kite gagè a. Ok mesye. Antouka,